Se jan m di w la. Manmi! Si m al nan chanm li, donk e w ap chita, m pral fè, pa fè m m ap jere tout bagay. Se manman m toujou ap poze kesyon, li pral chèche pye jwèt nan tout sans. Cheri, pa enkyete w. Ay, dènye fi m ap mennen ba li. M konnen, bebe. Ou mèt chita, m pral chèche, dakò? Ok, ou mèt alèz, wi. Dakò. Manmi! Ma? Nelou, pa bliye achte bagay lan pou demwazèl la mwen, ok? Bonswa. Bonswa, manmi. Kòman w ye? Anfòm, manmi. Se ou ki mennaj Nelou? Wi. Bèl timoun. Mèsi. Kòman w ye? Pa pi mal non, manmi, e ou menm? Anfòm. Kòman w ye? Bon, mwen se Clara. Clara, bèl non. Kote paran w? Yo la wi. Yo la? Wi. Ok. Ou renmen Nelou? Oh, anpil manmi. Sinon m pa t ap la. Oh, mwen kontan sa. E mwen renmen sa. Bon. Aparamman, m wè w se yon bèl timoun. Men pafwa ou konnen yo toujou di aparans yo twonpèz. Non, m pa move timoun, manmi. Ok, bon bagay. M ta swete sa. Bon, m kontan Nelou gen mennaj lan wi, paske sa fè lontan l ap pale m, li di m li gen yon mennaj. Mwen te ti aske pou l te mennen mennaj lan ban mwen. Men, m pa konnen si Nelou eksplike w prensip pa m yo. Paske, byen antandi, m pa gen pwoblèm pou Nelou gen mennaj. Paske Nelou se yon jenn gason ki prè pou l marye, pou l fiyanse, pou l divòse, pou l plase, pou l fè tout. Paske se yon gran gason li ye, se pa yon timoun piti pou di m ap jere. Men, fyète m ap chèche pou Nelou an, se ke, wè nan jou maryaj Nelou, lè m pran chanpay lan pou m pete l sou tèt bèlfi pa m nan, fòk bèlfi pa m nan vyèj. Sa w genyen? Anyen non manmi. Anyen? Ok. Ou sur ke m ap jwenn tout bagay sa yo nan men w? Ou poko fè mennaj? Ou potko fè mennaj avan Nelou oubyen kòman? Frè e sè nou mele! Manman m a papa m. Premye, premye, premye renmen m fè, m fè l a 12 ans. Sa, sa pa t mache epi lè m vin gen 14 ans epi li vin fè yon lòt nèg. Ou konnen, ou konnen mesye yo blofè deyò a. Sa w pa mouri. Rive 3, li vin kite epi 1 an aprè a 15 ans, li vin fè yon twazyèm. Twazyèm renmen. Poko. Fèk vini. Tann, kijan? Nan tout komedi sa yo w ap eksplike m la, ki pozisyon Nelou menm? Se mande m mande w nan ki pozisyon Nelou ye wi pase ki grimas sa? Ah manmi wap twouble m.